chèf la? M poze. Bon, m pa janm byen kontan w twòp. Mwen m la m poze. Sa k gen menm chèf la? Ebyen mwen m la m poze m pa pase. Sa w regle? Anyen menm, m poze m an silans. Gade lari a papa. Ki bò sa? E sa k tonbe menm? Mwen pa lonmen kòd ou te mare la. Jezi! M konnen sa kase. Monchè, m vin kote w la, w pa landjèz. Non monchè, landjèz, kòman landjèz? Ou bay m nan men, ou pa landjèz. Epi ou pa konnen m depi lontan? Fasil. E jodi a w rekonèt mwen? Bagay m ap di w, si w kite moun konnen. Ebyen di m bagay la non, mwen m bezwen konnen sa w ap di m nan. Si w kite moun konnen. Moun pa konnen monchè, nou de gon kote, kòman pou moun fè konnen? Ou p ap di, ou p ap kite moun konnen. Moun pa konnen, m pa anrejistre anyen sou machin, sa. Fasil, m pa vle moun ay bagay menn pou yo koupe tèt mwen. Ah, moun pa konnen sa w ap di yon bagay, di m bagay la. Tande, tande, tande. Yè swa m genyen de frap. M pa tande. Yè, yè m genyen de frap anndan bouch mwen. Jezi! Travay sa, tande, se bon bagay w ap di m wi. E sa ye pou bon bagay. Ok, kòman ti kò la ye menm papa m pa janm wè l. Monchè, misye ale lòl bò a, m ap plede rele l, m pa ka jwenn li. Kounye a yo di m ka jwenn misye. Kanpe mwen bon m ap pale avè w, ou pa bay sa m ap di a valè. Oh, m ap tande w monchè. Kounye a, yo di m ka jwenn misye pi fasil sou bagay la. Yo di m ka jwenn misye pi fasil sou rachaf. Sou kisa? Rachaf. Sa k rele rachaf la? Rachaf bagay ki nan telefòn nan, kounye a yo di m ka jwenn li pi fasil sou li. E pa rachaf monchè. WhatsApp. Wi, kounye a men telefòn pa m nan. Kounye a men telefòn nan. Sa vle di la nan telefòn pa m nan, m pa konn kote rachaf la ye. Kounye a m vini pou moutre m rachaf la. Men li pa t fèt a tout rachaf la non. Kòman ye mwen e wachaf, rachaf ou di. Li pa t fèt a rachaf. Se WhatsApp blan an te mete. WhatsApp? Wi. Wi, men kounye a nan telefòn pa m nan m pa konn kote li ye. Ou bezwen m chache li pou ou? M bezwen m vini pou moutre m li. Men sa jan m wè la, se yon ti blou epi m wè w mare dèyè li. Sa pa pran WhatsApp non. On ki? On ti blou. M pa konprann sa w di a. On ti blou. Blou? Wi. Wi, men kounye a m bezwen rachaf la ladan l. Rachaf, rachaf. Li pa pran rachaf. Telefòn sa. Sa w di ki blou a? Se yon gwo telefòn wi nèg. Sa menm yon SMS li pa ka voye byen lwen non. Ou bezwen mete WhatsApp sou li a. Ayè, tande mouche. Telefòn sa nèg se pou telefòn ki pisan pou 5 kòb non. Sa mèt pisan men li pa ka pran WhatsApp la. Telefòn sa nèg, voye mesaj ba moun jis byen lwen. Lè w di pale de byen lwen, ay Echan epi ay Pòtoprens. Ki la depa telefòn sa voye mesaj ba moun jis nan Brasewòs. Ki bò? Jis nan Brasewòs. Ok, bon m bay telefòn nan. Èske w bezwen met WhatsApp la sou li vre? Non sèlman m bezwen mete rachaf la, men m bezwen lòt mete lòt bagay la. Simo oubyen Idmo? Sa k rele konsa? Bay bagay yo pale a. Yo pa di yo pale ak yo pa di moun byen lwen. Kijan yo di? Imo. Wi, kounye a la m bezwen mete ladan l tou. Ebyen kounye a la ou konn sa k pase? San frè transfè a pa ladan, paske w ap peye la se transfere m bay transfere. Pa de danje. W ap bezwen 2 kopi ak de nesans. 2 kopi ak de nesans? Wi, 3 bout foto. Ou di m ap bezwen 3 bout foto, 2 kopi ak de nesans. Yon sèl ak de nesans m gen wi. Men kaka. Non, e pa kòm se 3 ak de nesans w ap bezwen. W ap bezwen sèlman 3 kopi a, e pa 3 ak de nesans pou gen. Men kijan kopi a, sa k rele konsa a? Ou kwè kote nèg yo fè enpresyon anba a? Machin sa gon ti pwoblèm nan moman an, m pa ka fè enpresyon. Ou kwè kot nèg yo, y ap fè, w ap di w vin fè 3 kopi ak de nesans. Ou di m konsa m ap pran, tankou ak de nesans m gen an, Wi. M ap pral anba kote nèg yo konn ap bay presyon an. Se pa presyon yo di monchè, enpresyon. An, kote pou yo bay misyon an m ap bay yo la. Se pa misyon. Konnya la ou di m ap bay yo anba epi y ap ka touye m sa. Wi, y ap ba yo byen rapid. Èske w ap ka fè sa pou mwen? Wi, depi w fin fè sa yo epi w ap vini m ap enstale tout bagay pou ou, ni imo, Wi, se konsa yo di m konsa se enstale pou m enstale yo, men konnya la m t ap mande w èske youn nan nèg k ap travay anba nan mòg yo p ap ka fè sa? Non, se pa yon nèg k ap travay nan mòg, mwen m ap ka fè sa. Ou ka enstale? Mwen m ka enstale. Ou travay nan mòg? M pa bezwen travay nan mòg, se sa m ka fè isi a. An bon, se enstale tankou travay nan mòg pou bagay li. Non, depi w fin fè sa yo m voye w fè a, w ap vini, mwen m ap voye w ale kòrèkteman. Men konnya la, m wè gen kèk bagay ou pa di genlè m plis entèlijan pase w. Kòman w plis entèlijan pase m? Tankou bagay pou m achte yo ou pa di m yo. Lè m fin bay, lè m fin bay foto yo kote nèg yo konn ap bay presyon anba, konnya la, èske m p ap bezwen pase nan mache a tankou E mwen w sonje k te di w presyon an? Enpresyon m te di w. Men konnya la èske m p ap bezwen pase nan mache a pou m achte chandèl ak kleren tankou lòt bagay pou enstale la yo? Sa m enstale a, e pa yon mò m pral enstale non. E kijan w ap enstale l? Ou pa bezwen konn bagay konsa. Depi w fini, w vini, mwen m ap voye w ale kòrèkteman. San kleren, san chandèl? M pa bezwen chandèl. Ou ka abitye sèvi a chandèl ou, achte chandèl ou pou fè pa w, men e pa pa m nan. He! Tande misye! Men kijan w ap enstale l byen? Ou pa bezwen konn bagay konsa. Sa vle di la lè m ap pale ak moun yo lòl bò a, m ap karese dwèt mwen king! Epi lè m lage l fè tòk! Vwala! Epi ou anlè, ou anlè. Men, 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 E Simo a, ki jan yo itilize li menm? Monchè, Simo a pa bezwen anpil bagay. Kòm se Simo ou vle di, yo di w Imo ou menm ou di Simo. Men ou konnen m pa abitye ak yo nen. Ou pa bezwen abitye avè yo. Depi w di non yo, jan yo ye a. Epi depi w konn li tou, depi w gade sou ekran telefòn nan, depi m fin mete yo, w ap tou wè yo. Sa k rele ekran an? Sa, sou sa w ap wè. Sa, telefòn sa w ap frape blo. Lage telefòn nan. Vye bagay ou vin avèk li la. Bagay byen chè ye. Telefòn pa achte nenpòt 1300 goud wi. 1300 goud, se yon lajan li ye. Lajan. Yon ti monnen w achte bagay la. M ap fè l pran l pou ou, li pa t ap menm ka pran l. Fòse m ap fòse, m ap fè l pran l. M tèlman bezwen anlè la, genlè pito m ale wi menn. Pito m al dèyè ak de lisans lan epi pou m ale anba kote w di m nan, kounye a pou m al fè kopi yo. Pou w ap tou voye m ale, men konbyen lajan m ap bezwen pou m fè sa? Lè w vini w ap konn konbyen lajan w ap bezwen. Mwen menm m Pa gen danje machin nan, n ap pale. Pa gen danje. Grimas la parèt. Ou di enpresyon, li di w presyon. Yo di WhatsApp, li di w racha. Mande kote tout a bagay sa yo. Lè li rive anba, li ta va di presyon li vin pran. Petèt nèg yo ta rache tout dan nan djòl li. Monchè nèg m tèlman prese. Li pa retounen. Men ak de nesans lan. 1900 konbyen w fèt? Kòman 1900? Gade, gade ak 1900 konbyen. Mande w gen dwa pa menm konn nan ki ane w fèt. Se 15 an m gen wi nèg, ou wè 15 ak de nesans lan make. Tenten. Nan ki ane m mande w pou w fèt? Ban m ale, ban m ale. Èske ou verifye byen ou wè l ap ka fè kopi a? Bon w pa konn nan ki ane w fèt, kijan w ap di nèg yo vin fè? M ap gentan di yo m konnen, m konnen. Fò w di m nan ki ane w fèt. Ki prezidan k te gen lè w te fèt la? M pa konn nèg. Men si w pa konn nan ki, sou ki prezidan w te fèt, ou pa konn ki ane. Kounye a vle w vle m fèt sou Desalin. Lè Desalin te prezidan. Konbyen ane ki gen? Wè la te gen. 15 an, sou tan Desalin. Desalin. Monchè, si w te fèt sou tan Desalin, tenten sa yo w ap di la, m pa kwè w t ap di. Ou mèt ale, ou mèt al fè l. M ap tann. Ale non, ou mèt ale. Enben, pa gen danje n ap vini. Ou mèt ale. Wi, m ap voye w anlè. Menm pare m p ap pare w. Pa gen danje. Kèt, mesye, fasil voye m anba pou m al pran presyon. Si nèg yo pa ban m presyon, yo kase dan m tout bon vre. Men kaka.